Kite m pale avèk gouvènman an. Se gouvènman tout Ayisyen. Yon sèl ti fraz m ap di e m swete tout moun ki nan gouvènman an pran nòt. De 1804 a jodi a, kote m ap pale a, ponkò janm gen yon gouvènman ki pase ann Ayiti ki fè yon bagay pou tout Ayisyen jwenn. Yo pa di granmoun manti, men si se pa vrè, di m se nè pa vrè. Ponkò janm gen yon gouvènman de 1804 a jodi a kote n ap pale a ki fè yon bagay pou tout Ayisyen jwenn. E poutan Ayisyen se pou nou tout. Drapo n ap selebre a se pou nou tout. Èske gen sante? Èske gen edikasyon? Èske gen dlo? Èske gen wout? Èske gen manje pou tout moun? Èske gen elektrisite pou tout moun? Reponn mwen non. Èske gen pou tout moun? Kisa ki gen tout moun jwenn ann Ayiti? Kisa ki gen? Anyen. Sinon m ta di, petèt ensekirite a, ensekirite a, tout moun jwenn. Alò, voilà pourquoi je le répète aujourd'hui avec force, nous devons travailler pour que tous les citoyens aient les mêmes droits, les mêmes privilèges, la même chance d'accéder à l'éducation, à la justice, le travail, la nourriture, les soins de santé. Pour construire une société où chaque enfant de la terre d'Haïti puisse se sentir à l'aise de vivre chez lui dans la paix, dans la sécurité, dans le respect de l'autre. Je n'ai pas de doute que nous puissions arriver ensemble à planter notre drapeau sur le chemin du progrès, de la démocratie et du développement. Nos ancêtres ont fait la guerre. Ils se sont déjà battus pour que nous ayons la paix. Aujourd'hui, ce n'est pas maintenant que nous devons nous battre entre nous. Sans même savoir pourquoi. Gen moun k ap goumen, se tankou se chen k ap jape, li pa menm gen yon objektif pou di men pouki l ap goumen. Èske se paske yo te konn di depi nan Ginen nèg ap rayi nèg? Ebyen, nou dwe sispann batay, nou dwe antann nou, nou dwe dyaloge. E se sa k fè nou toujou ap pale de dyalòg nasyonal. Yon dyalòg fran, yon dyalòg vrè, yon dyalòg kote chak moun pa deja vini avèk solisyon an nan pòch yo, men yon dyalòg kote n ap travay, n ap koze, n ap dyaloge pou n twouve solisyon ansanm. Nous sommes tous des enfants de cette terre. Un seul pays, un seul drapeau, un seul peuple, une seule maman qui est Haïti chérie que nous aimons tous. Pour finir, je vous invite à vous lever pour entonner le premier couplet de la Dessalinienne en créole. Pou ki rezon m di sa? Paske gen nèg, depi ane a kòmanse, yo poko janm di yon kouplè nan im nasyonal la. Ala kote gen koze, papa. Yo toujou rive nan biwo an reta. Yo toujou gon eskiz e pafwa se gadyen yo ki monte drapo. Ala kote gen koze, papa. Ebyen nou tout nou dwe gen respè pou drapo pa nou, paske drapo n se fyète n. Ansanm, premye kouplè a. Pou Ayiti, peyi zansèt, se pou n mache men dan la men. Nan mitan n pa fèt pou gen trèt, Nou fèt pou n sèl mèt tè. Annou mache men dan lamen pou Ayiti ka vin pi bèl. Annou, annou mete ansanm pou Ayiti, o non tout zansèt yo. Mèsi.